Salut, salut tout bèl moun mwen yo. Etilou manman mwen sita antre lakay ou avèk yon nouvo videyo, yon nouvo zen. Kòm nou kapab wèl pa rapò a tit videyo a, rezo sosyo an cho kounye a, tout kote ou pase se Widiana Kalezo, Widiana Kalezo. Anpil moun pa ka konnen èske Kalezo avèk Widiana, èske vrèman yo nan kont vre, oubyen èske se yon bòz k ap fèt vrèman. Men daprè yon foto ki ap sikile, aprè Kalezo te fin fè live apre kont apre goumen an, pou l te fè konnen ke yo libere l, lapolis yo libere l. E Widiana tou te fè yon live tou pou l te fè Kalezo konnen ke li pa ka fè depòte l paske li gen viza sou paspò l. Ebyen, foto sa ap sikile, moun sa yo avèk menm rad la kote yo te nan yon restoran y ap manje ansanm. Sa vle di se yon vi sanwont ki genyen nan sinema. Sinema, sa se pa sinema ankò, se teyat. Men jis avan mwen kite nou avèk ti videyo a, m ap pran yon ti tan pou mwen remèsye chak grenn nan nou menm ki abòne avèk chanèl la depi nan kòmansman e jiska prezan nou la toujou, mwen di nou yon gran mèsi. Mèsi avèk nou menm ki pral abòne lè nou fin gade videyo sa, mwen tou di nou byenveni lakay manman Sita, fè sa nou vle nou lakay nou. Pa neglije pataje videyo yo pou nou alawonnbadè sou tout rezo sosyo nou. Envite yon fanmi nou, yon zanmi nou vin antre nan fanmi an. Nou p ap regrèt. Mwen pral kite nou ansanm avèk ti videyo sila, mwen tou di nou bye bye, à la prochaine, je vous aime, gros bisous. Hello, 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 kòman nou ye fanatik yo? Cheri pa nan van. M ap envite nou nan festival sa k ap fèt 27 jiyè la Gonav. Festival, e pa festival de la côte ouest? Yes. Ebyen m ap tann nou. On pakèt gran atis ap la, m ap la, madanm mwen ap la. Kisa w ap tann pou vini? Festival li ye 27 jiyè. Chouchou, ou wè si w pa vin a madanm ou e ou k ap wè. E ou k ap wè l. Si w pa vin a madanm ou. E pa vin gade bouda fanm mwen tou. Yes, cheri a damou depi aprè ti bagay la, cheri a damou. Depi aprè.